Mwen avèk Senflè Maxon. Senflè Maxon se yon sitwayen ki ap viv Jeremi. Yè, nou konnen gwo evènman ki pase nan vil la, kote anpil moun ap pale de li sou lè rezo sosyo e atravè vil la. Sitwayen sa, pandan manifestasyon ki t ap fèt yè a, enben te gon chen ki mouri. Chen sa, yo te mete l sou yon kawotchou ki t ap boule, epi sitwayen an li menm li te manje chen an. Anpil moun te panse petèt se tèt sitwayen an ki pa byen oubyen se yon degre, enben sitwayen an li menm li di tèt li nòmal. N ap fè yon ti pale avè l. Mesye Maxon, yè, kisa ki te pouse w vrèman manje chen sa ke w t ap manje sou plas la yè a? Chèf mwen, m pa konn ki radyo, mwen ta ban m non an. Se Anderson, Anderson. Anderson. Anderson, mesye Anderson, mwen salye w. Mwen di w bonswa. Nan peyi Dayiti, n ap viv, nou jèn gason nou ka travay. Nou pa gen moun ki pou ede nou, nou pa gen èd, nou pa gen anyen. Si n pa pran yon kout gwòg, sitiyasyon nou pa ka kontwole. Tou lè moman, kè nou chanje koulè. E pa sèl lè moun al nan prizon, kè l ka chanje. Mwen menm, m ap viv, manman m pa ka ede m, papa m pa ka ede m. M ak 5 timoun nan men m, m pa ka mete youn lekòl, menm yon valiz m poko ka achte. An dènye moman, fò m chanje kè m, si Leta vle, pou l sipòte m. Paske mwen menm, mwen di yon moun, m pa la pou m al kase kay moun, ni m pa la pou m al vòlè, m la pou m pran yon kout gwòg. Sa m fè a, m fè l ak konviksyon m, an kè pa mwen, pou mwen, Leta ayisyen an, pou n moutre, pou n ka fè se sa. Sa vle di se sitiyasyon grangou ki pèmèt ou manje chen an yè a. Wi. Bon, si m jwenn youn ki grate l atè, m ap manje l ankò. Grate l, grate l m ap manje. Men kisa, bon, ou pale de Paske Leta pa ede nou, pa sipòte nou, se bredjenn, se chimè, yo bay lajan, yo pa konnen malere. Yo pa konn pwoblèm malere. Pwoblèm malere yo pa konnen l menm. Enben kounye a la, malere twouve ap manje chen. N ap manje chen. N ap manje chen. Bon, n ap manje chen. Bon, lòt semèn nan e zèb sa yo m pral manje. M ap moute nwa. Sa vle di, gen anpil moun ki pran sa pa rapò a fason pa yo, men kisa w ap di pa rapò a moun ki panse. Deklarasyon. Leta ayisyen an, lajan w ap gaspiye, yon senatè, yon depite gen 3 milyon goud pou l ale an vakans, mwen menm, magazen an, se met tout chay, tout bagay. W ap wè yon sak si m ap vann 120 dola, konbyen moun nan di pou m leve l? 2 goud edmi. Bon, m pa gen 2 goud edmi an. Yon sachè dlo m ap achte l 5 pyas. Si m pa gen 10 goud, m pa ka achte 3. An dènye lè m grangou, m grangou, sa m jwenn m ap manje. Mwen m di sa. Leta, m di sa. M jwenn moun nan, li atè m fout dife, m manje. Leta vle arete m, arete. M pa gen anyen. Fò n konnen peyi Dayiti, fò n konn kote l ye. Ok, e pa rapò a sa w pale la, ki metye w fè menm? Metye m fè, travayè m fè. Travayè m fè. Raple n non w ankò? Senflè Maxon. Ki kote w abite? M abite Platon. Ok. Kòm etan done sitwayen an di li gen 5 timoun, li poko ka voye timoun yo al lekòl e li pa gen valiz pou yo. Èske w gen yon mwayen kontak kòmsi si yon moun ta vle ba w posiblite pou voye timoun sa yo lekòl, èske w gen mwayen, ou gen telefòn, ou ka ba w nimewo telefòn? M pa gen telefòn sou mwen. M pa gen telefòn non. Bon. Men depi nan radyo a, m ap jwenn li. Nan ki radyo? Radyo Sik Elman. Nan Tera? Wi, Tera. Bon, antoulèka, nenpòt moun ki ta vle, paske sitwayen di l gen 5 timoun pou l voye lekòl, bon. E se sitwayen sa ankò yon fwa yè ki te manje chen an, ki fè anpil aktyalite atravè vil Jeremi e sou rezo sosyo egalman. E wè kòman nou ka ede li, se Radyo Tera ke l bay kòm referans pou moun ki ta vle fè l jwenn mwayen pou l voye timoun yo lekòl.